Bonjou, bonswa tout moun. Sabrina Bellefleur avèk ou pou yon nouvo emisyon TV Online Clean Show. Nou konnen emisyon Clean Show se yon emisyon k ap mete w an kontak, k ap enfòme w de tou sa k ap pase de lavi atis evanjelik yo. Se poutèt sa, jodi a nou pral fè w fè konesans e dekouvri yon jèn atis k ap evolye nan milye a. Bonjou Rodler. Bonjou Sabrina. Rodler Joseph, anpil moun konnen w sou non Salmis. Rodler, èske jodi a ou ka prezante tèt ou, di nou kiyès ou ye vrèman? Non pa m se Psalmis Joseph Rodler Vidasque. Donk, mwen fèt du côté de Île-à-Vache e mwen leve Okay paske pi fò pati nan vi m se Okay ke m fè l. Donk, mwen ap evolye antanke psalmis e antanke maestro nan vil Okay. Donk, anpil moun konnen m sou non Maestro Rodler tou. Donk, mwen kontan pou m ansanm avèk ou jodi a. Ok, Maestro Rodler, èske ou ka di m depi kilè ou kòmanse chante? Mwen kòmanse chante a laj de 7 an e mwen ap evolye nan, mwen fèt nan yon famiy kretyèn. Mwen ap evolye nan legliz depi a laj de 7 an. Men m te vin kite legliz paske se pa t sa m te renmen. Pou ki rezon ou te kite legliz? M te kite legliz paske se te chwa paran m. Yo t ap trennen m legliz, donk m te konn ale. Men pou mwen menm, se foutbòl mwen te renmen. Se foutbòl ki te pasyon m, pastan m. Donk, ou konnen lè Bondye gen yon apèl sou lavi w, w ap retounen kanmenm, pe enpòt kondisyon an. Ok, foutbòl te pastan w, ou pa reyisi nan foutbòl, kounye a w tounen legliz. Alò, m te resevwa anpil menas nan men manman m paske l di an Ayiti, foutbòl pa bay si pye m kase. Donk, li p ap okipe m avèk tout sa k petèt ki te ka rive m. Donk, mwen te oblije ba foutbòl vag, men sa pa pou otan ke mwen te tounen legliz. Men se Dye ki ta pral vin fè apèl a mwen menm pou m te kapab retounen. Kilè karyè mizikal ou te demare egzakteman? Karyè mizikal mwen demare se aprè konkou talan evanjelik. E aprè m fin chanpyon konkou talan evanjelik, m ka di w vrèman karyè m te demare. Men m te konn evolye nan legliz mwen antanke psalmis, m te konn ap dirije sèvis chak dimanch maten. Donk se apre talan evanjelik mwen vin, m ka di, kòmanse karyè m, kòmanse moun kòmanse konnen m nan vil Okay. Ou te chanpyon nan konkou talan evanjelik la. Èske se depi lè sa a karyè w kòmanse? Wi, se depi lè sa karyè mwen demare, paske apre m fin chanpyon konkou la, e m pral vin fè fwotman avèk de seri de nouvo moun, petèt nouvo maestwo tou. Donk m pral fè rankont ansanm avèk yo, pral ankouraje m. Donk se lè sa tou m pral antre nan estidyo pou la premyè fwa. Donk avèk nan estidyo Papou Sound. Kòman antouraj la te ye? Èske fanmi w te ankouraje w, zanmi w? Ou te di m ke manman w pa t vle w jwe foutbòl, èske kounye a pou mizik la, li te dakò ke w te lanse w nan mizik la? E nou konnen pafwa paran, sitou fanmi kretyèn yo, yo toujou di konsa depi timoun yo al antre nan mizik, talè y ap dewoute, yo pral nan mond lan, kòman sa te ye? Pou mwen menm, pa bò kote paran pa m, sa pa t fasil, paske mwen pa leve avèk yo, donk mwen leve Okay, se avèk matant mwen ak tonton m. Donk pou paran m, li pa t osi fasil, paske nan lè m chwazi pran levanjil oserye, yo pa t kwè vrèman, donk sa te vin koz ke m te vin ap jwenn anpil pèsekisyon, pafwa lè m soti m al nan sèvis yo, yo di se pa legliz m ale vre, se nan afè pa m m ale, donk bagay yo pa t fasil, men m te toujou kenbe, m te toujou ap lite paske m te gen yon vizyon, m te gen yon kote m vle rive. Kiyès ki enspire ou, kiyès ki modèl ou? Ou te di m ou te jwenn difikilte kanmenm si w arive la se paske w te gen yon modèl. Kiyès ki te modèl ou? Alò, te gen yon revolisyon ki te pote nan lavi m, apre m te fin rankontre avèk Maestro Renel, ki te ban m yon seminè sou vokal. Men moun m ap swiv a lechèl entènasyonal, li rele Marvin Sapp. Donk se yon atis ameriken ke m renmen anpil e li enspire m. E w ap wè lè m ap chante tou, e gen plizyè varyasyon ke m konn fè, ke. Ou ka ban nou yon ti varyasyon? Alò, m panse fò m ta chante yon mizik li pou m ta ba w varyasyon ke m ta dwe ba w la. Ou pa ka chante mizik la pou nou? Li gen yon mizik ki titre Praise Him in Advance, donk se yon mizik ke m renmen anpil e m renmen chante tou, m te chante l nan konsè ke m te genyen deja. Donk, kisa l di? Li di, I've had my share of ups and downs, times in the world and one around. M pa bezwen ba w plis, m panse ou satisfè de sa w tande a. Ok, mèsi. Mèsi, wi mwen satisfè, mwen wè ou renmen atis la pou chante, ou chante avèk nanm ou. Men èske pa gen yon atis ayisyen ki modèl ou tou? E pou atis ayisyen, se James Alcindor. E se yon psalmis ke m renmen anpil, de par de spirityalite l e de fason ke l ye. E menm si lè w wè l pa twò. e kòmsi twò popilè menm jan avèk Delly Benson, jan albòm li yo ap mache, men se yon psalmis ke mizik li yo gen anpil pwofondè, mwen beni ladan yo atravè mizik li yo, sitou bon pou mwen. Ok, ok, m kontan sa, m renmen mo sa, ou beni. Ah, ou beni ladan l. Èske w ka beni m avèk yon ti James Alcindor, menm jan w sot fè l talè a? Ok, donk mizik ke m ap beni w se mizik ki di ou bon pou mwen an, donk se yon mizik ke m renmen anpil, e sitou pati ki di, Alelouya, alelouya, ou bon pou mwen. Alelouya, alelouya, ou bon pou mwen. Mwen konsyan ou bon pou mwen, mwen rekonèt ou bon pou mwen. Mwen renmen mizik sa anpil, anpil, anpil. Odlè, ou pale nou de atis ke w renmen, ou chante, ou montre nou ke w pa sèlman renmen atis yo, men ou aprann de atis yo. E ou menm, ki pwojè ke w genyen? Èske w gen yon albòm an kou? Alò, mwen poko gen albòm an kou, men pwojè ke m genyen, m gen yon mizik ki gen pou sòti byento, ki titre Rekonfò. E l ap vini avèk tout sware l, donk le 29 mars. Donk, m panse sou peu, moun yo ap gen mizik la pou yo kapab chante l e adore ansanm avèk mwen. Mizik la titre Rekonfò e gen lòt pwojè k ap vini dèyè ankò. Si w chante entènasyonal, ou chante ayisyen, ou ka ban nou yon ti kal nan pa w la? Alò, mizik la li senp, m panse nou ka adore avèk kè a ki di. Ou ban mwen rekonfò, Yahweh. Ou ban m tout sa mwen dezire. Kòman pou m pa louwe w? Kòman pou m pa louwe w? Ou ban mwen rekonfò, Yahweh. Ou ban m tout sa mwen dezire. Kòman pou m pa louwe w? Kòman pou m pa louwe w? Waw! Nou sot tande Rodlè k ap chante avèk nanm li, avèk tout kè l. Rodlè, èske w ka defini mizik pou nou an 3 mo? Si m ap defini mizik an 3 mo, m t ap di mizik se lanmou, lajwa e detèminasyon. Ok Rodlè, di nou non, ki pi gwo rèv ou antank atis evanjelik? Alò, pi gwo rèv mwen antanke atis evanjelik se rive sou sèn entènasyonal, paske m toujou ap swiv yo anpil e m renmen gospel ameriken anpil, anpil, anpil. Donk, le jou ke m ta wè ke m ap pèfòme sou sèn entènasyonal, se. M ap poze w yon kesyon. Piga w di ke se la petite bête non m ap chache. Poukisa se entènasyonal la w vize? Alò, sa k fè m vize entènasyonal, se paske m vle montre ke nou menm Ayisyen, nou ka pote bagay ki bon tou e a lechèl entènasyonal. Donk, se pa paske m p ap fè sa an Ayiti tou non. Donk, men pou m montre ke gen Ayisyen ki kapab, paske m toujou di sa, Ameriken an tout sa w wè l ap fè a se yon sakrifis, se detèminasyon. E nou menm Ayisyen tou nou kapab fè l. Nou kapab rive nan limit sa. Mèsi Rodlè, Clean Show remèsye w paske w te pase sou plato l la, èske w pa gen yon mo de remèsiman? Alò, remèsiman m t ap, m ap remèsye Valéry François, ki se yon moun ki toujou ap ankouraje nou, jèn atis evanjelik yo, e Papou Saron e David École de Musique, m ap remèsye yo tou, paske se yo menm ki te met konkou a pou chak moun mete talan yo an evidans. Donk, m ap remèsye pastè m tou, ki se pastè Jean Robert e pastè Alexis, e pastè James, m pa ka bliye, ki pastè ankadrè m pou le moman, donk ki ansanm avèk mwen. E m ap remèsye staff mizisyen k ap travay ansanm avèk mwen, koris mwen yo. Donk mwen remèsye yo anpil e pou detèminasyon yo, pou ankourajman yo ansanm avè m. Nou pratikman rive nan fen show a, nou ba w randevou pou yon lòt show ki pi cho ankò. Konnen ke m renmen nou anpil. Nou menm, pataje lanmou sa avè m, lè nou pataje, lè nou like, lè nou abòne ansanm avèk chanèl nou an. Bizou bizou, mwah!